la gran paran? Oh, pitit gason m, sa fèt. Monchè, sa fè lontan m ap chèche. Monchè, m te byen bezwen w la, men m gen de bagay pou m te pale. Ban m pran yon chèz pou ou, pitit gason. Pa gen chèz. Monchè, di m non, man. Sa w konnen k pase, men? M gen de bagay m ta anvi konnen. Gen de bagay k ap fè aktyalite nan zòn nan epi pou lemond tou, men. Gen yon seri de bagay m pa ka konprann. M ta anvi poze kèk kesyon pou nou ka fè yon ti dyalòg. M panse se yon gran paran w ye. Si yon moun pa gen lajan, èske moun sa a li p ap viv? Pitit gason m, kesyon sa w poze a pitit gason m, se bagay sa bay anpil pwoblèm nan mond la wi. Men sèlman, ou konnen gen yon bagay pou yon panse ki di, L'argent ne fait pas le bonheur. Gen moun ki gen lajan nan mond sa w wè a la, se kòtèj sekirite yo genyen pou yo sòti. Moun ki gen lajan pitit gason m, y ap manje yo pa alèz, y ap dòmi yo pa alèz. Epi ou andwa wè men lòt bagay ki pi mal la toujou. Gen moun ki gen lajan, fanm lan y ap bay fanm lan lajan li love nèg, fanm lan pa janm satisfè. Ou andwa wè fanm lan la se yon ti malere pye blanch, se li menm l ap teke. Sa moutre w, moun lan te ka gen lajan l genyen an, se pa li menm ki ap fè l jwenn bonè a. Ou menm ou andwa pa gen lajan, ou andwa wè w ap nan redi pou manje yon pen, epi ou gen tout sa w te ka bezwen an paske w anpè, ou sòti lè w vle, ou al kote w vle, ou pa pè. Men nèg ki gen lajan an, li bezwen sekirite. Bon ok, pa egzanp, yon moun tankou fi ki gen mari yo, pa egzanp, ki abandone yo paske yo pa ka okipe yo, ba yo lajan. E moun sa yo, kisa k koz? Èske se desten, pa egzanp, m ta renmen konnen, paske m santi sa se yon pwoblèm. Mwen imajine w pou yon moun, si l ta viv a mari l, piske mari a pa ka ba l tout sa l bezwen satisfè l. Se la bagay la li rantre sòti. Ban m di w byen, sitou nan peyi lakay nou, Kòm se Ayisyen nou ye, nou sipoze pale reyalite lakay nou. Ou konn wè gen fi, mari l rich, epoutan se ti blòdè l ap peye lajan, se ti blòdè l ap okipe, paske ti blòdè ap ba l yon bagay ke l t ap chèche l pa jwenn bò mari a. Se jis pou m montre w bagay la li rantre sòti. Se yon bagay menm se si nou te ka wè Jezi Kris, nou genlè te ka poze l kesyon sa pou l reponn yo ba nou. Paske lè w gade nan yon fanmi, mari a gen lajan, li gen yon bèl kay, li gen machin, li pa gen anyen l manke, li vwayaje. Epi w gade. Kòman w ye cheri, anfòm? M anfòm wi, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. M bezwen w wi, chita non pou n fè yon ti pale. Ou konnen m pral chanje m epi. Non, chita, m bezwen pou m pale avè w, vin chita. Pa gen pwoblèm cheri, m ap tande w. Bon, m remake m wè w pa ban m okenn enpòtans nan kay la. Ou mete m chita la, m santi m pa gen valè tankou tout fi. Gad eta zong mwen. Ou pa mennen m fè zong, cheve m pa fèt. Kòmsi m santi m rive nan yon pozisyon la m. Madanm li ap twonpe l. Sa k pi mal la ankò, gen nèg ki andwa pa gen menm anyen pou l bay madanm li. Li pa gen anyen non. Ou gade w wè moun sa a, li leve maten, li ka leve maten an la se yon farin madanm lan ba li, li manje l, yo manje l ak kè kontan, pa gen kenn pwoblèm. Moun sa a ou santi sa yo chak ap chèche bò kote lòt la yo jwenn li. Sa moutre w kote w wè pozitif la, negatif la pa la. Kote negatif la ye a, pozitif la pa la. Men konsa, chak bagay ki rive nan yon moun, egzanp, ban m di w, sa k andwa pase nan fwaye m, li andwa pa janm pase nan fwaye w. Pa egzanp, m andwa mwen menm a madanm mwen la, nou pa gen anyen pou nou viv, epi len respekte lòt, nou fonksyone ansanm, nou byen. Konsa ou menm, ou dwa wè ou menm a madanm ou, ou gen lajan, madanm ou andwa pa twonpe w non, men gen yon jan li andwa manke yon ti respè. Konsa tou ka wè madanm ou. M pa santi m ap viv tankou se fanm, paske m santi m, tankou mwen menm pou mwen menm, mwen imilye pami tout fanm k ap viv, ki ta dwe viv nòmal. Sa k pase, di m non. Ban m di w cheri, m konn tout pousantalite w. Paske m konnen e madanm mwen ye, e mwen k pou jere w, mwen k dwe ba w tout sa w gen bezwen. Men m vle ou ban m yon ti tan, paske se a la rechèch m ye deyò a. Lè m al deyò a, se pa tankou nan vakabon m ale, lòt fi m al chèche. Se devwa pa m m al fè deyò a, m al chèche travay pou m okipe w, ba w tout sa w gen bezwen. M swete w ban m yon ti tan, epi pou m. Bagay yo ap ale mye. M ka konprann sa tou paske bagay yo pa fasil. Travay isi difisil, se parenn marenn pou genyen pou jwenn travay. M konn tout valè madanm mwen genyen. M swete ke w ap konprann. Li respekte w, E li gen yon anpil respè, ou gen tou andwa pa gen lajan, ou malere, w ap fonksyone avè l. Epi konsa tou gade w wè Ti Jak, l ap mal viv a madanm li. Men pwoblèm ki vin koz dèfwa, relasyon yo konn mal bati. Yon egzanp, depi nan renmen nèg la a madanm li, gen yon seri de bagay ki pa fèt. Pa egzanp, yo toujou di, m toujou tande granmoun di, tou manti pa fon. Nèg la lè l ap koze a fi a, yon seri de manti, papa m te gen bèl kay, papa m lòt bò, manman m se dyaspora, fanm lan vin aksèpte renmen avè w. Paske l konnen se pou bèl kay yo papa w gen, papa w se dyaspora. Men lè l vin gade, li wè tout sa w t ap di l lan renmen paske li deja renmen avè w, li deja fè madanm ou, men li wè tout sa w t ap di l yo se manti yo ye. La deja pa gen konfyans nan relasyon nou. Sa konn koz anpil dega fèt. Paske li pa fwomaj ou, li pa mezi w. Èske w janm wè zwazo gen relasyon avèk pwason nan dlo? Non, bagay sa yo pa mache ansanm. Yo pa mache ansanm. Gwo pawòl wi. Gen moun w al pran, ou mèt ba l tout sa w genyen, se zwazo l ye, ou menm ou se pwason, nou p ap ka fonksyone ansanm. Lè sa a, ou pral di e chans ou pa genyen. Epoutan non, avan w te fè yon seri de bagay, ou te sipoze leve tèt ou gade pou w wè kisa ki mezi w, pou w wè kisa ki bon, ki ap bon pou pye w. Jan m konn tande granmoun yo di. Mwen menm m se yon granmoun tou, m sipoze kite sa pou ou k ap vini dèyè a. Ok. Ebyen monchè, gran paran, m tande yon pakèt mo e sa ban m kouraj pou m viv pi byen tou. Epi, m ap toujou vin mande w kèk konsèy paske pawòl ou enpòtan pou mwen. E m ta swete chak jèn menm jan avè m vin chache konsèy nan men w paske pawòl ou yo nòmal. E m panse ke m gen pou m soti la, m pral fè yon lòt bagay. Pwochèn fwa n ap vini paske nou gen lòt bagay pou n pale. M byen kontan tande w e m felisite w ankò antanke gran paran, ou te asepte tande m antanke timoun. Monchè, anpil respè. Enben pitit gason m, nou la, nou la, ba yo yo la yo ye, paske nou prale fò nou jwenn moun pou nou bay ba yo pou ka ranplase nou. Bay ba yo la, w ap wè chak ou vini la ou toujou wè ti liv mwen nan men m, m ap fè ti lekti m la, paske ba yo m pa vle, m pa vle yo ale. Ou konnen ba yo se an, lè yo ekri yo rete, men si se nan bouch konsa w ap di yo yo pa ekri, yo ka ale. Se rezon sa a, ti liv mwen toujou la pou m fè ti lekti m, pou m gade sa m, yo konnen memwa granmoun lan kòmanse prale tou, men liv yo lè m gade yo, m ap kapte kèk bagay. Sèlman m la pou ou. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. M tande w, ou konnen m renmen w. Tout sa w di m asèpte. M dakò avè w. M ap tann ou, ba yo e pasyans ou ye. Pa gen pwoblèm cheri, kounye a m ka chanje? Wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi cheri. Kite w paske gen kote m prale a, n ap pale ankò pwochèn fwa. Ou pa gen pwoblèm pitit gason m, sèlman pridan nan lari a. Lari a pyeje. Mèsi anpil. Lari a, e veye w avè jèn ti medam yo wi. Enben oke, mèsi anpil. Dakò pitit gason m, oke. Gad jan ti gason an janti, li vin kote m nan la. Kèt, m swete Bondye ta ede l ta jwenn yon moun wi. Jan l ap pale a la, pinga se yon kou yon kou l genlè sot pran la non. Paske kesyon sa l poze m yo la, monchè, anfen. M swete Bondye ta ede l pou l jwenn moun pa l la. Ho! A m konnen l di li pa gen kòb, wè. Ak yon fanm li dwe te sòti la men l mande l si l rive. Hum! Sa menm. Wè, se pou sa. Pou sa m salye w avè l? M pa gen obligasyon non, mesye. Men imajine w bèl timoun tankou w, si m salye w, sipoze reponn pou kesyon la. M konn sa deja, donk ou di m sa. Non, si m wè l m pa sipoze di l. Ou pa gen anyen w ap di ankò? M tèlman gen pou m ta di. Manti la menn, m pral baw, m pral baw sipriz la. Pa. Mwen kontan tann. M konnen seri son ye. Se pa eseye, pa eseye bwè fè la, m pral mennen w nan yon otèl la menn, otèl 5 etwal menn. Tèt chaje. An anglè menm jan m konnen w pale anpil anglè. Anglè a di first class menn. M ateri nan peyi a la, se ou ki pral ban m street peyi a, kijan peyi a fonksyone. Pa voye tèt tann. Se tanperati a cho. M se Denisè. Anchante demwazèl, mwen se Suzy. Mwen menm vrèman kontan wè dèske w ban m lanmou an, la m pa wè kòman m te ka esplike kòman m santi m. Silvouplè ou ka ban m nimewo a paske m ap gen bezwen l enpòtan. Sa p deranje? Non, li pa yon pwoblèm. Mete l pou mwen silvouplè. Ou satisfè alò? Mèsi. Pwochèn fwa. Tchaw. N ap pale. M kontan wè w. Ok, mwen menm. Hey, madanm, kòman w ye la? Mwen byen, kòman w ye? Sa fè lontan wi, pitit. Nou pa wè nou. Hey, sa k ta di nou ta kwaze jodi a? Pitit, ebyen yon jou pou nou kwaze. Hey, se yon bagay m ap regle la. M jwenn yon jenòm la ki kenbe m nan wout la k ap fè m pale anpil la. Ebyen ou konnen gason se konsa yo. Depi yo wè bèl fanm, yo toujou bezwen rete bèl fanm sou wout yo. Yo toujou bezwen nimewo, men m bay yon nimewo, m lage yon nimewo nan lestomak yo. Ebyen ou ba l nimewo a, lè l rele w. W ap pale avè l, w ap senp di konsa w gen mari. Kòman mari w ye menm pitit? Mari m pa pli mal pitit. M kite mari m lakay la la. Hey, pwoblèm tan k fè nou pa janm wè wi. Wi nou pa wè vre non baz, kòman w ye menm? Ah m la m anfòm sa w regle de bon. Mwen la n ap gade kòman aktivite yo ye menm. Pitit ou konnen nou la n ap goumen, ou konnen se goumen tout moun ap goumen. Enben, m byen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi madanm. Enben, n ap wè n ap wè pwochèn fwa ankò. Ok cheri. M panse n ap pale fwa n poze paske n ap pale, n ap pale, felisitasyon. Mesye! Bòs la, bòs la ebranle m wi. Bòs la vini, bòs la fre men. E m pran malèt la, malèt la lou. Mesye, bòs la genlè vin avè afè. Bòs la te di m gen bagay la, gen bagay. Bòs la sanble yon bèl mwayen tout bon vre. Kòm m fatige depi m maten men, m oblije ap antre. M ap antre paske li mesye bonè pou m ka tcheke bòs la pase pou m ka fè bagay yo mache.